Atansyon wi zanmi m yo, Bob nan kay la. M bliye non m rele m Bob Kalinyon RD. Bon bagay afè pa nou. Ebyen, jodi a m vin ak yon ti videyo pou nou tou piti sou WhatsApp Plus oubyen WhatsApp GB a, e toujou menm bagay la. Ki p ap twò long. M gen plis ke 15 moun k ap mande m jan m fè. Tou senp, m ap fè yon ti videyo, m ap voye l ba ou. Wa wè sa m fè, ou menm wa fè sa m fè yo tou. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, yon ti bagay tou senp tou piti li ye. Lè fini ou konn gen pwoblèm pou WhatsApp la lè w voye yon mesaj, li pa ale. Moun nan yon lòt moun voye yon mesaj ba w tou, li pa antre sou telefòn ou, ou konn gen pwoblèm, ou konn gen pou dezenstale WhatsApp la. Ebyen jodi a m vin avèk yon ti senp bagay pou ou p ap gen pou dezenstale l. Lè WhatsApp la pa vle ale, m ap montre w ki lè mesaj WhatsApp la pa vle ale, m ap montre w kijan pou fè l pou l ale nan on segond. Ebyen n ap fè sa. N ap koumanse nan WhatsApp la, nou wè l deja, men li. M deja ladan la. Epi kounye a la nou pral la, kote nou wè 3 ti ba sa la, m pral ladan. Yes! Pandan m bay ladan la, m ap bay nan, nou wè kote m ap bay la, GB WhatsApp, si te GB li ye, si te lòt, si te WhatsApp Plus, l ap make WhatsApp Plus, jan yo di l la. Men, toujou menm jan, WhatsApp GB, WhatsApp Plus la, e menm WhatsApp la, wi, n ap bay ladan la. Yes, nou deja la. Kounye a nou wè kote l di privacidad y seguridad. Paske pa telefòn mwen an se an espanyòl li ye, m pa konn sou ki lang pa w la ye, men kanmenm w ap wè kote ti kle a ye a kanmenm. Ok, epi n ap wè kote m ap bay la. N ap bay la. Lè m bay la, m rive la. Kounye a la, si m pa vle moun nan wè lè m anliy, m ap aktive l. Li p ap wè lè m anliy. Oculta el estado en línea. Ou wè? Jan li p ap wè lè m anliy. Yes. Mèt al tcheke jan l te ka vle, li p ap wè. Ebyen, n ap kontinye la. E sa anlè a menm di w, nou wè sa, anlè a menm di w, ocultar tiques azules. W ap bay ladan. Ja! Kounye a la, li p ap, lè ou fin aktive sa la, li mèt voye mesaj la ba w, li p ap wè sou li, menm sou li l. Sa k anba ki di ocultar el segundo tique, n ap kite l konsa. Paske li gen dwa ba w pwoblèm, lè ou voye mesaj la, li ale avèk bon ti tan, lè moun nan voye l ba w tou, li gen dwa pa rive sou telefòn ou an, a lè li voye l ba w la. Epi n ap kite l konsa. Sa anba a ki di konsa, ocultar micrófono, ou gen dwa. Mikwofòn ou a sou, ou gen dwa aktive l. Sa pa anyen. Lòt la menm ki di w anba, m wè. Ocultar escribiendo, yes. Kounye a la, lè moun nan ap ekri w, ou p ap wè, li menm tou, li p ap wè si w ap ekri l. Yes. Dènye anba di konsa, ocultar grabando. Kounye a la, lè l ap voye yon mesaj vòs ba w, ou p ap wè. Konsa tou, ou menm lè w ap voye l ba li tou, li p ap wè. Si w ap voye mesaj ba li, w ap aktive l. Yes! Se la menm w ap asèpte l. Pi, yes! Li gen lòt ti bagay toujou, w ap desann anba pou estati a. Sa ou ka aktive l. Sa ou ka aktive l pou lè moun nan voye yon mesaj ba w, ou ta bezwen retounen voye l ba li, m pa konn jan ou di sa. W ap sèlman pase men w konsa, epi w ap wè mesaj la fè yon bò, epi ou menm w ap ekri anba l. La menm di w, antes eliminar el mensaje. La, moun nan ap voye yon mesaj ba w, li elimine l pou nou tout, l ap konnen l elimine. Manti, depi w gen sa aktive, li mèt elimine l pou nou tout, l ap toujou rive sou telefòn nan, w ap toujou kapab li l. Men li menm, si w pa vle fè l repons sou li, ou pa fè l repons sou li pou l pa wè ke w wè mesaj la. Si w vle fè l repons sou li, w ap fè l repons, li menm l ap pral sezi, l ap di, o, m konnen m te retire mesaj la pou nou tout, li gentan wè l. Vwala. Sa n ap kite l konsa. Muestra los tiques azules después. Ok, sa se yon bagay ki di konsa. Si moun nan voye mesaj ba w, ou li l, ou poko fè l repons, li p ap wè si w li l, si w aktive l. Men kòm nou te gentan fè l yon lòt fason anlè a, n ap kite sa konsa. Yes! Ocultar ver estado. Kounye a la ou menm w ap aktive sa. Yes. Kounye a la menm si w gad estati l, li p ap wè. Wè, menm si w gade l, li p ap wè. E lòt la menm di w, antes eliminar estado. Kounye a la, menm si l elimine estati l tou, w ap aktive sa, li p ap soti sou telefòn ou an, paske li te gentan mete l, menm si l elimine l sou pa l la, men l ap toujou ret sou pa w la. Dakò? Epi, ban m wè. Ok. Pa gen anyen ankò non. M pral ban nou lòt dènye sa k rete a. Epi, deja tout bagay gentan kòrèk, nou wè sa deja tou. Epi, lè n gen pwoblèm, nou fin voye yon mesaj sou WhatsApp GB oubyen WhatsApp Plus la. Toujou menm WhatsApp la yo ye, li pa vle ale. Li pran tan pou l ale oubyen li pa vle ale. Ou gen de moun yo dezenstale l, lè yo fini yo reenstale l ankò. Li pa fè sans. Ebyen, jodi a m vin avèk yon ti bagay tou piti pou nou. Kote n ap bay la, nou te bay la deja, nou wè l, privacidad. N ap ba kontak, nou wè l la. N ap bay la. N ap dezaktive tout sa yo. Epi nou bay aksepte l. Epi kounye a nou pral nan WhatsApp, mesaj ki pa t vle ale a, l ap prale byen rapid. Wè? Pandan w fin fè sa, mesaj la fin ale, w ap vin la ankò. Ou bay, ou kite sèl sa, sèl dezyèm nan, m toujou di nou sa. Ou bay la, epi w aktive l. Tout bagay vin nan nòmal li. Epi si yon lòt fwa ou gen pwoblèm, lè w voye mesaj la li pa vle ale, w ap retounen menm kote a, ou fè menm jan an. Konprann? Sa vle di gen dwa bay pwoblèm nan chak semèn, chak 2 semèn, chak 3 semèn. Sa pral depan de li menm. Paske nou pa konn anyen, men ou gentan konn kijan pou vin ranje sa. Ok! Ebyen se la m ap met yon fen nan videyo a. Nou deja konnen non m nan deja se Bob Calignon RR. Si n mande m pouki m gen non sa, m ap kouri dèyè nou. Tande! E se la m ap met yon fen nan videyo a. Pa bliye abòne, like, kite kòmantè nou. Si nou ta bezwen lòt bagay sou WhatsApp Plus oubyen GB a, m ap kapab ede nou. Kite ti kòmantè nou. Ebyen pa gen pwoblèm, se la m ap met yon fen nan videyo a. Nou ka wè nan 2, 3 jou ankò apre repons nou. Si n pa renmen l, n ap di m nou pa renmen l. Si n renmen l, n ap di m nou renmen l. Nou konprann? Sa vle di mwen m pa gen kamera lakay mwen, se sou ti telefòn mwen paske m gen nenpòt 15 moun k ap mande m sa. M fè yon videyo, m voye l ba li. Ou konprann? Pou l ka wè sa. Ebyen pa gen pwoblèm, se la n ap kanpe videyo a. Happy birthday!